pase la. Sòs la gen grenn. Misye pran m pase. Nan bouch ou papa. M ap fè w manje tout fèy sòk la nèt jodi a. Te konn jwe domino pou ou. Ezo! Kèt. M pran, m pran. Bon, sa va. E pou chans, monchè. M pran ti bò. Oh, non, monchè, oh. W ap pran la tout fèy, oh. Ah, oh. Send fire and fire and get this. M ap fini avè w jodi a la. Ezo! Bonswa, sa vle di nou la toujou? Bonswa. Salut, sister. Bonswa. Salut. Salut, chérie. Ah, kòman w monchè, kòman w M tonbe mwen. M tonbe mwen. Men, mete sa nan bouch ou papa. Ou menm papa. Talè mwen pral ba pou m brase l pou ou. Mwen pa fè koken. M ap fè w manje tout jodi a mwen menm. M ap fè w manje tout. Ey freo, e pa m pa wè l anndan. A sa gen sè m. Kòman sa gen? E sa nan soti kite m la. Se sa w te jan anndan. Depi m maten men sa w ap fè wi. Men jan m ap jwe avèk frè a sè m. Jan w ap jwe ansanm avèk frè a. Sè m, fè m wè manje sè a. M di w m grangou, m pa konn sa w ap ban m kenbe pou w la non. Oh sè m, sa k pase la? M pa konn sa w ap vin di m nan. Demwazèl la w wè k vini an la, e mwen k fè l pase paske l konnen l ap jwenn manje. Ey sè m, sè m, sè m, gade, ban m di w bagay. Fò m fè kò w kontan. E vre? Epi w gentan fè m fache. M pral met lajan nan pòch ou. Fò w touche jodi an wi. M pral ba w kòb. Gade, gade, gade. Zanmi sa w fè nan la avè l la. Sanble m wi. Li sanble avè w tèt koupe. Sa deja sè w! Deja sè m, ou sèl pitit fi manman m genyen wi. Anfòm wi. Ou wè sa gason. Pral byen pase. De ki moun n ap pale la? Ti dam nan n ap pale la, e 14 an l genyen wi. 14 an l genyen? Wi, 14 an l genyen. Bon, dekrè asepte, de timoun nan gen 15 an l ka marye. A di m te gentan avè l. Avè l. Sa deja sè. Dayè mwen alèz avè l. E nòmal wi pou w ap repete sotiz. Chak maten w leve, ou jwenn epav pa ou a, jwe domino, manje, bwè kleren, manje fèy. Si w t al lekòl, ou ta jwenn mwayen w antre nan inivèsite. Ou ta wè kote moun fò ap pale, ou ta mèyè konn sa lwa konstitisyon peyi w la di. Bon, kounya la, poukisa w di l sa la? Ou wè l merite l? Bon, ki laj ou di demwazèl la gen? 14 an, w ap di w lòt bagay? Men sa m te di w la, e pou mwen l ye. E yon granmoun ou ye. Li gen 14 an. Pa vre? Lè w gade, nou sanble. Lè w di 14 plis 15, ou wè sa bay 27. Ah, ou sèl kò w. E ti wè nou ka vit marye. Ah, ou te la pitit? Kote w t aprann kote? Ou deja wè nan vwa mwen? Ey, frèt, frèt, sa w fè m la menm? Kisa? Ah, sa m avè w la wi. Ou fè sòt konsa menm. Kòman? Mwen pi fò pase nan zòn nan, wè jan m byen abiye, m byen fre. M ap pale avè yon wo, kòmsi dan devan w al pale avè l, nou vin fè moun wont. Ey, ey, ou pa di konsa, 14 plis 15 egal a 27. A konbyen l egal? Li kare! Se 29 l egal wi menn, enbesil! Ye, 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 e pa paske laj ou l ye ki fè w konnen l.